Acclamez le roi de gloire, acclamez. Acclamez. Jezi se li. Amen. Li k esperans. Se li sèl ki, wi, bay asirans. Amen. Li se soutyen. Leve men. Li se fòs mwen. Wi, e mwen p ap rete nan chemen. Leve men w di sa. Jezi se ou. Wi, ki delivre. Amen, amen, se ou, Sovè. Wi, k ape kenbe. Amen, Jezi se ou. Wi, ki delivre. Bonjou, bonjou a tous. N ap salye tout zanmi frè e sè nou yo ki branche nan lè sa, nan moman de tas kafe ou yon ti chokola ou yon ti te maten an, nou salye w dans le nom de Jésus-Christ. Ou menm ki reve maten an, n ap di w bon revèy, ou menm ki sou wout pou al travay, ke Senyè a kapab beni w, ke Senyè a kapab fè w gras maten an, pandan nou pral pataje ansanm avè w yon ti tas kafe, ou yon ti chokola, ou yon ti te, ou menm ki gentan nan travay, ke Bondye kapab fè w gras pou w kapab jwenn yon grenn pawòl maten an, pou w kapab kontinye chemen an. Ke Bondye beni w. Maten an, nou va pataje ansanm avèk ou Ebre chapitre 5. Yon bout kout krape leve nou. Jezi se ou, Jezi se ou. A ki de. Amen, amen, se ou so. Kape gen. Menm lè tout bagay, menm lè tout bagay. Amen, gade leson. Mwen gade, mwen gade chye. Oh, di mwen. Amen, lè kouraj mwen, wi, ta leve. Amen, amen, mwen jwenn se. Leve nou pi wo. Ebre chapitre 5. Se pami moun yo toujou chwazi yon gran prèt. Lèfini yo mete l apa pou l ka fè sèvis Bondye pou yo. Se li menm tou ki pou ofri kado ak bèt pou touye pou peche yo bay Bondye. Li toujou gen anpil pasyans ak moun ki pa konnen, ak moun k ap fè sa yo pa t dwe fè, paske li menm, pou tèt pa l, li fèb tou sou anpil pwen. Se sa k fè, se pa sèlman pou peche pèp la li gen pou l ofri bèt pou yo touye bay Bondye, men se pou peche pa l yo tou, paske li menm tou li fèb. Pèsonn pa ka bay tèt li grad gran prèt la. Se Bondye sèlman ki ka rele yon moun nan plas sa a, jan sa te fèt pou Aawon. Se konsa, Kris la pa t chwazi tèt li pou l te resevwa grad gran prèt la. Okontrè, li resevwa l nan men Bondye ki te di li, Ou se pitit mwen, depi jodi a, se mwen ki papa ou. Li di yon lòt kote ankò, Ou prèt pou toutan, menm jan ak Mèlkisedèk. Pandan Jezi t ap viv sou latè, li te lapriyè Bondye, li te fè demann li avèk gwo rèl ak dlo nan je bay Bondye, sèl moun ki te kapab sove l anba lanmò. Bondye koute l paske li te soumèt devan Bondye. Atout li te pitit Bondye, li vin konnen sa ki rele yon moun obeyisan, avèk tout soufrans li soufri yo. Lè li fin bon nèt, li tounen yon delivrans pou tout moun ki obeyi l, yon delivrans k ap delivre yo pou toutan. Paske lè sa a, Bondye deklare se yon gran prèt, menm jan ak Mèlkisedèk li ye. Mwen gen anpil bagay pou m ta di nou sou sa ankò, men, se bagay ki difisil anpil pou esplike nou, paske nou lou toujou nan konprann nou. Depi tout tan sa a, se pou n te fò deja, tankou moun k ap montre nou yo. Men okontrè, se bezwen nou bezwen toujou pou moun montre nou. bagay ki pi fasil yo. Premye konesans nan pawòl Bondye a, se ti lèt nou bezwen bwè toujou. Nou poko ka manje gwo manje. Se timoun ki nan bwè lèt, paske timoun pa gen kont esperyans pou konnen sa ki bon ak sa ki pa bon. Okontrè, se granmoun ki manje gwo manje, paske granmoun yo konn jije, yo konn fè de diferans ant sa ki bon ak sa ki mal. Pawòl Bondye. Mwen menm ki t ap fè lèkti sa maten an, mwen jwenn mo pa m nan pou m kapab kontinye wout la. Mwen kwè ke Senyè a fè w gras, ou jwenn mo pa w la maten an. Map ankouraje w kenbe pye Jezi pi fèm. Pa bliye, Jezi pa lwen pou vini. Bondye beni w. Pase yon bòn fen joune. Bondye avè w. Bon apeti legliz la. Manje kantik la. Manje kantik la. A soufri. Amen. Wi san. Leve de men w pi wo. Jezi se ou. Jezi se ou.